Men byeneme, ankò yon fwa, nou salye w, nou salye w, nou salye w. Nou espere ke ou te enjoy moman ke ou te pa, e nou t ap pase de Soul Tithe, jan ke nou te kòmanse, nou t ap pale de Soul Tithe. E pa bliye nou te di Soul Tithe lan, se yon atachman seksyèl, atachman espirityèl e espri. Jiskavan ou konn kiyès ki ansanm avè w la. Se byeneme frè Pierre Marie Charles e bèl madanm mwen, la sè. Cathy Charles. Oh yes. Nou se lè de nou se sèvitè de Dye, esklav de Jezi Kris. E pa bliye ou menm ki fèk branche, ou menm ki ap koute nou, si se premye fwa ou vin sou paj sa, ou sou w ap koute Mari ak madanm k ap pale. Amen. Yes, se wi, se sa, se mari ak madanm k ap pale. Men byeneme, rezon ki fè ke nou ap pale konsa, se paske nou konnen gen anpil maniskri, gen anpil liv ki ekri, ki pale de maryaj, men le pli souvan, gen, yo pa kanpe nan baz espirityèl la. Yo bay bon konsèy o nivo òm chanèl lan. Yo bay bon konsèy kòman ou ka aplike, sa ou sipoze fè, ou konprann sa m di w lan, kòman pou ou bay, men pati espirityèl la yo pa vrèman touche l, yo pa vrèman ekspoze l, nou pa konn rezon an, e nou menm nou pa vle di men pou ki rezon non pli. So, piske nou menm nou reyalize sa, nou santi ke espirityèl la sipoze mansyone. Paske lavi est spirituelle. Amen wi. Mezanmi, la vie est spirituelle. Tout sa n ap fè, li espirityèl. Ok? Paske le pli souvan dèfwa nou konn wè nou fè yon rèv, nou konn wè nou yon kote epi annapre, lè w gade w ap di, oh, kòmsi m te wè pati sa, m wè bagay sa. Mwen viv li deja. M viv li deja. Ou konprann sa m di w la, ou menm w ap mande, èske se te nan fiti ou te travèse, oubyen si se nan pase, oubyen si se te nan yon rèv. Men se pa sa. Se ke espirityèlman, lespri w te gentan vwayaje, li te gentan fèt. So, se sa fè ke nou di w fò evite sa. Youn nan bagay ènmi an pran plezi e li vle fè nou konnen, paske jan madanm mwen t ap di nan dènye videyo avan an, li t ap di, li te di konsa ke n ap viv nan yon mond kote mond lan ap pwomote tout sa Bib lan di non. Tout sa Bib lan di non, se li menm yo pwomote kounye a. Se li ki pwomote. Yo fè w konnen ke ou ka gen de madanm, ou ka gen de girlfriend. Men non, Bib la pa di ou ka gen de madanm ni gen de girlfriend. Bib la fè w konnen ke ou sipoze gen yon madanm, e madanm sipoze gen yon mari. Yo fè w konnen ke ou ka gen yon open maryaj, ou ka still marye, e ou gen open relasyon. Ou konprann? Sa se mond lan fè w konnen. Se sa mond lan fè w konnen. Men Bib la pa di sa. So, nou menm nou vle fè w konprann ke sa k fè sa, ènmi an konnen ke depi ke ou nan fònikasyon, ou nan adiltè, sa fè l plezi paske li gen yon pwen sou ou menm. Li gen pouvwa sou ou menm. Ok? Li ka fè sa li vle nan lavi w. Ok? Paske pa bliye nou fè w konnen ke Jezi gen yon bagay li t ap pale, li te di konsa ke lè yon espri sòti sou yon moun, espri sa li kouri. Si l pa jwenn yon lòt kay pou l abite, l ap retounen menm kote l te ye a. E lè l ap retounen, li pral ret, l ap pral, l ap chache lòt espri avè l ki pi fò, ki pou l retounen, de fason pou l reyabite plas li. Konprann sa m di nou an? So, se sa ke mwen, nou vle fè w konnen, why relasyon seksyèl avan le maryaj, ki sa l koze? Paske, jan nou te montre, nou te di w, atravè lè w chache Google, ou menm byeneme, nou menm nou ki gen posiblite, ou ka ale sou Google, ou chache soul tie, ou konprann sa m di w la, w ap wè plizyè definisyon, w ap wè plizyè pa, e tout definisyon sa yo, yo rezoud a yon sèl bagay, atachman, yon atachman de nanm e despri ki koze antre de moun e li gen, li gen, li fè yon bond espirityèl, an ta di fizikman an premye, mantalman, epi espirityèlman. So, ki e di, se bond sa ki kreye, ki devlope, sa fè ke dèfwa ou menm, lòske ou t ap viv nan mond lan, te gen nan plizyè relasyon avèk plizyè moun. So kounye a lè w vin marye, ou gen difikilte pou w atache avèk patnè w lan, paske ou gen bond avèk tout yon pakèt bann lòt moun, kounye a tout moun sa yo gen efè sou ou, tout espri sa yo gen efè sou ou, paske gen yon chanjman, gen yon transfè ki fèt. Ok, paske pa bliye nan Jenèz, Bondye te di, les deux deviendront une seule chair. Aprè l te di konsa ke lòm ap kite papa l a manman l, les deux deviendront une seule chair, sa fè l di, sa vle di se atachman maryaj lan. So, se sa ke nou wè nan 1 Korentyen 6, nan 1 Korentyen 6 vèsè 18 lan, se sa li montre w, li fè w konnen ke tout atachman sa yo, yo pa fè lòt bagay, yo vin fè, ou vin tounen yon sèl chè. Ki vle di a chak fwa ou menm ki pa marye, ou gen girlfriend sa, boum, ou antre nan relasyon avè l, aprè ou di, ah, ou kite l, boum, ou al pran yon lòt girlfriend. So kounya, gon transfè ki fèt, paske lè moun ki pratike sòsyè yo, kòm de ka ki pratike lamaji, yo konn sa trè byen, paske yo fè w konnen ke espirityèlman gen kominikasyon ki fèt lòske gen relasyon seksyèl. Paske yo di w li fasil pou yo transfere movèzespri a yon lòt moun pa relasyon seksyèl. Ok? Apa de manje yon moun ka ba ou pou l pwazone w, moun nan ka pwazone w nan relasyon seksyèl. Nou menm ki sòti, nou menm kòm Ayisyen ki sòti Ayiti, nou abitye tande, tankou yon seri de nèg ki konn ap di yo ranje madanm yo, nèg pa ka sesi, nèg pa ka manyen madanm yo, ou konprann, oubyen fi an di li menm li ranje mari l, pa gen lòt fi ki ka al sou mari l, bagay sa yo. Ou konprann? Tout bagay sa yo se pou montre w espirityèlman gen dè zefè, gen bagay ki fèt, gen transmisyon ki fèt. Ou konprann sa m di w lan? Tout bagay sa yo, mezanmi, sèl fason pou nou evite yo, jan Bib lan di, abstinence avant le mariage. E mwen m di nou sa, mwen menm, m fè anpil erè nan jenès mwen. M wish ke mwen te gen edike konsa, mwen te gen konesans sa yo, paske lòske ou antre nan jan de detay sa yo, fizikman, mantalman, espirityèlman, men byeneme, lè w vin jwenn Kris, ou gen pou jene anpil, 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 pou w mete tout vye espri sa yo deyò nan ou menm, pou w retire yo nan lavi w, pou w detache yo nan lavi w. Ok? So, tout sa, ou gen pou fè l anpil, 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 mè byeneme. M pa konnen kòman, men sèl sa m di w, tout bagay sa yo, sèl jan pou debarase yo, se atravè lè jèn, atravè priyè, e kòm, mezanmi, dosye a anpil, dosye a anpil, se sa k pase, dosye a anpil, anpil, anpil. Ban m remèt nou madanm mwen. Oh my! Waw, waw, waw. Dosye anpil. Dosye yo anpil, mezanmi, oh. Espirityèlman, kòm nou deja pale fizikman, nou pale mantalman, nou antre nan espirityèl kounya, mezanmi. Cheri, ou sonje Pòtoriken an, John Ramones? Li di konsa, travay li, se te al nan klèb. Oh wi. Travay li, se te al nan klèb. Kisa sèlman l al fè? Kisa l te di l t al fè? Kouche avèk medam yo pou l transmèt yo maladi. Maladi espirityèlman. Pou l transmèt yo maladi espirityèlman. Yeah, e pa manti, paske imajine w, moun al nan klèb, li wè yon bèl gason, byen kanpe, byen fre, so, ki e di, yo pa panse ke nèg sa ka bay, epi vin jwenn nèg la gen lajan, ou konprann, ap chwa, ou ki e di, sa w gentan, ou gentan di, ah, m touche. Epi l marye, wi. Misye marye, wi. Yeah. Marye, l gen pitit, wi, epi se travay li nan nwit, wi, pou l al nan katye, pou l al madichonnen yon katye, wi. Ou menm w al dòmi, ou di w se kretyen, w ap dòmi san priye. Epi lè w leve, ou santi w fatige, ou santi w pa ka fè anyen, ou santi w pa ka al travay, ou pa ka ede. Bagay sa yo, se lè moun ap dòmi, yo di w nan mitan nwit la gen konba. Gen konba, gen de lè ou leve nan mitan nwit lan, ou vin fè yon vye rèv, ou leve nan mitan nwit lan, se pa retounen al dòmi, se rete priye. Amen. Epi denonse tout sa w te wè nan rèv yo, mande Bondye pwoteksyon, epi avan w retounen dòmi. Amèn. Paske gen konba k ap fèt, Bondye ka di w leve pou bagay sa yo pa fèt, pa reyalize nan fwaye w, nan fanmi w. Paske dòmi dous se vre, men nou nan konba espirityèl tou. Se pa sèlman fizik, se pa sèlman avèk nou wè moun k ap aji, men gen espri tou. Bagay yo espirityèl, cheri. Yeah, pa bliye nan videyo avan nou yo, nou t ap pale, nou te fè konnen ke, nou te fè konnen ke lavi an espirityèl, nou t ap pale de ènmi an pa renmen nou, e plan ènmi an e wòl ènmi an, se pou l detwi. E ènmi an pa vle inyon maryaj, paske pa bliye mezanmi, maryaj sòti lè Bondye, deskripsyon maryaj, ki bò li bay? Si nou tonbe nan Efezyen, Efezyen 5, kisa l di? Li di gason an pou renmen madanm ni, menm jan Kris renmen legliz, de fason pou l bay lavi l, li rive bay lavi l pou legliz. So, se sa k maryaj lan. Ki vle di, maryaj la, premyèman, li se yon kontra antre nou menm avèk Kris. Ok? So, ki vle di, nou bezwen kenbe kò a sen. Paske apot Pòl li t ap pale avèk pèp Korent, epi nou jwenn plizyè lòt pasaj ki pale de seksyèl e imoralite seksyèl yo, konprann? Nou jwenn plizyè lòt kote, kote Pyè pwononse l, Pyè pale de sa, nou Tesalonisyen pale de sa, ke pou nou kenbe maryaj nou pi, e nou menm n ap pale pou, nou vle pale pou selibatè yo tou. Paske ou menm ki selibatè, ki poko marye, ki poko gen yon moun, ki poko gen, ki poko marye men ou gen yon moun nan lavi w, men n ap fè w konprann tou, tout relasyon seksyèl ke ou pral avèk moun nan vin gon atachman, gen yon kontra ki kreye, yon kontra ki kreye e kòm de ka di a, envolontèman. So, ou pa fè l volontèman, men envolontèman ou kreye yon kontra, ou kreye yon atachman. E atachman sa, l ap pouswiv ou jiskaske ou retire l, ou detache de li menm. Jan pou detache de li menm nan, se rekonèt e priyè e jèn pou retire w. Paske se sa n ap gade, paske n ap gade kounye a nan lemond kretyen, nan legliz, anpil moun ap divòse. Poukisa? Se paske gon pakèt bann atachman seksyèl ki te fèt, ki te fèt nan pase yo, men yo pa janm vle denonse l. Piske yo pa janm vle denonse l, enben, men menm lè yo pa konnen, bon, se sa k pase a. Fò w denonse l paske ou te fè l. Paske ènmi an toujou kenbe l kòm yon pouvwa sou ou menm. Paske nou di w sa, ènmi an renmen lè nou rete nan fònikasyon. Ènmi an renmen lè nou rete nan fònikasyon, paske lè nou rete nan fònikasyon, se plezi pou li menm. Li gen pouvwa sou nou menm, pouvwa sou lavi nou. Paske Bib lan fè nou konnen lè nou fònike oubyen nou fè adiltè, nou pa peche kont lòt moun, nou peche kont kò nou. E piske kò nou, kò nou se tanp Bondye. E li konnen ke Bondye gentan di jan de konsekans sa yo, yo p ap antre, jan de bagay sa yo p ap antre nan wayòm li. E piske l gentan konnen yo p ap antre, so ki fè ke l ap chache mwayen pou l toujou kenbe w la nan bondage, nan bondage lan, pou pa janm sòti. Ok? So, nou menm, mè byeneme, nou ap pale w konsa, n ap di w sa, n ap di w sa, se pa paske nou di Bondye mèsi, paske li ouvè zye nou. Ok? Li ouvè zye nou. Petèt ke gen bagay nou pa pase, men li ouvè zye nou sèten bagay, nou menm nou pwofite okazyon pou nou mete l deyò, pou nou fè lòt moun konnen. Ok? Paske ou menm si w konnen, w ap evite l. W ap evite l non sèlman pou lavi w, lavi fanmi w, konprann sa m di w lan, e ou ka menm ede yon zanmi oubyen yon fanmi. Ou ka fè yo konnen tèl bagay pa bon, men ki konsekans li genyen. Paske li di l nan Labib. Konprann sa m di w lan? Galat 5, si w al li Galat 5, m pa menm bezwen ba w yon vèsè egzakteman. Galat 5 sèlman, li pale anpil de sa. E jiskaske nan menm Galat 5 lan, ou jwenn sa k rele, li pale w de fruit de l'esprit et fruit de la chair. Paske fònikasyon, adiltè, tout bagay sa, fruit de la chair. Ok? Se kiyès w ap w ap bay manje. M sonje gon pawòl ki di, on istwa wi, lè gon moun, on mesye ki t ap pale avèk yon pitit li, li t ap bay on istwa de de bagay, oubyen m ka di de bèt. Sa w bay manje a, se li k ap viv. Sa w pa bay manje a, se li k ap mouri. Si w pa nouri lespri w, lespri w ap fèb. Se lachè a, se sa chè a mande a. Chè a mande fònikasyon, li mande. Paske sa k fè l plezi. Wi, se sa k fè l plezi. Li vyolan, li se adiltè, se idolatri, se bagay maji, bagay sòsyeri, anbisyon, tout bagay sa yo, flèch la, tankou anvi, anvi bagay pa moun. Ou pa travay pou yon bagay, ou santi sa moun nan genyen an, se li ou ta genyen. Kòlè, fè kòlè pou nenpòt ti bagay. Tout bagay sa yo, yo vrèman, se sa lachè a mande. Yo di, lè espri a fèb, lachè a mande tout bagay sa yo, se li k ap pwomote. Se sa k fè li bon pou bay espri a manje. Kòman pou bay espri a manje, se pa lapawòl. Epi kiltive les fruits de l'esprit. Wi, se sa. Fruit de l'esprit. Se lapè, pasyans, fidelite, dousè, tanperans, lanmou. Fruit de l'esprit a, li kreye tout bagay ke Bondye vle. E lachè a menm, paske ou konnen lè nou peche, nou peche nan kò a, kò a eritye tout bagay sa yo, se sa k fè tout pwoblèm sa yo, cheri, nan mond lan, se paske peche antre nan mond lan, kounye a se lachè a k ap domine. Yeah, e lachè a pouse w, l ap di se sa pou fè, e sa l vle, paske se ladan li santi l konfòtab. Wi, se sa k fè, se sa k fè, e lè yon moun santi yo lib nan mond lan, paske tout bagay ki pa bon yo vini natirèl. Ou pa moutre yon timoun pou l bay manti. Lè w di timoun nan èske l te fè sa, li di non. Ou pa gen moun ki moutre l sa. Li vini natirèlman. Yon bagay, yon manti anpil moun kwè, sitou pou anpil moun ki pa konvèti, yo panse ke mond lan bon, epi se bagay ki pa bon ki pase, ki fèt. Okontrè, mond lan te bon, peche antre, kounye a se peche k ap domine, sa k pa bon k ap domine. Si yon bagay bon pase, se gras Bondye t fè l pase. Amèn. Amèn. Si nou pa rete konekte a Bondye, si nou pa fè sa Bondye fè, epi pawòl la di konsa, tout sa ki bon, se nan Bondye l soti. E tout sa ki pa bon, se nan mond lan li ye. E se youn nan bagay ke nou sonje ke di lè nou li liv Pyè, 1 Pyè, nan 1 Pyè 2, kote ke li fè nou konnen ke li egzòte nou paske li fè nou konnen ke nou se vwayajè, nou se pa, e pase n ap pase sou tè a, e piske n ap pase sou tè a, tè a pa mezon nou, e li di nou pou nou absteni nou de tout konvwatiz, tout bagay chanèl, konprann sa m di w lan? E menm bagay sa yo, yo pa apatyen avèk fwi de lespri yo, paske tout bagay chanèl sa yo, se menm bagay sa yo ki vin kreye bon de jan ki fè nou santi ke kò nou, fò nou fònike, fò nou fè adiltè, nou santi ke, paske imajine w mè byeneme, mè byeneme, n ap viv jan mwen te kòmanse talè a, n ap viv nan yon mond kote ke mond lan, yo pa gen lwa, yo di w yo gen lwa, men se pa lwa. Yo di w yo gen prensip, men e pa prensip. Prensip yo ba w lan, se pa sa Labib lan di an. Se fè sa w vle. Ki di, yo fè w konnen ke, etanke gason, ou ka gen yon lòt sèks, ou ka fè yon seri de bagay. Ki di tout vye bagay sa yo, se pa sa Bondye di. Bondye pa janm di sa yo, mezanmi. Se gen konsekans. Paske pa bliye, n ap retounen tou piti nan Jenèz, nan Jenèz 3, nan Jenèz 3 ki di nan peche lòm. Tou piti n ap retounen, gon bagay Bondye te di, Bondye te di fi an ap gen, p ap janm byen avèk sèpan an. Epi li di konsa ke sèpan e pitit fi an, li va pile tèt sèpan an, e sèpan va mòde talon pye pitit fi an. So, youn nan bagay, menm moun, menm fi k ap di feminis, feminis, ki bò feminis? Bondye pa t kreye, pa t di kreye feminis. Bondye, lè l t ap kreye fi, li te di kreye konsa, l ap kreye yon èd pou lòm. Ok? L ap kreye yon èd pou lòm ki se Adan, ki te premye òm nan. Ok? Se sa Bondye te di. So sa vle di ou menm ki jije w ap di ou feminis, ou santi ke ou vle, ou di ou feminis ou pa ou vle marye. Kounye a lè w fin marye, ou vin santi ke ou pa vle yon èd pou mari w. Ou vin jije. Kisa k fè sa? Se ènmi an. Ènmi an kisa l ap chache fè? L ap chache pou detwi sid ou. Se sa fè ke li fè w konnen ke fò w fè planin, that's ok. Abortion is ok. Li fè w konn sa. Paske li vle kraze sid lan, li pa vle sid lan fèt. Li pa vle sid lan. Li vle detwi fi. Li vle detwi fi paske li pa renmen fi. Li pa renmen fi. Li pa renmen fi. E ki vle di, m ta di an jeneral, li pa renmen lòm tou. Ok, li pa renmen nou. E wòl li, tout sa li toujou ap mete nan fi an, fè fi an konnen ke ou sipoze anbisyez, ou sipoze revòlte, ou sipoze mande pou ini, pou egal, pou egal avèk mari w, si w pa ka egal, so nèg la pa gen dwa. Tout, li fè w konnen tout bagay sa yo. Poukisa? Pou nou pa ini e ou menm pou pa janm pote sid lan. Pou pa janm pote sid Bondye ba ou. Wi, nan zye Bondye, mèt di nou egal, men nou toulède nou gen diferan fonksyon. Yeah. Paske maryaj la reprezante Kris avèk legliz. E se la anpil moun tonbe. Yeah, Kris an tèt. Bondye toujou fè bagay yo avèk lòd. E lè nou swiv lòd, tout bagay ale byen. Men lè nou vle vire bagay yo tèt anba, nou p ap jwenn sa nou te kreye, jan Bondye te kreye nou pou nou jwenn nan. E ènmi an konn sa, wi. Li konn prensip yo, li konn lòd yo. Li konnen ke gen prensip, tout prensip sipoze respekte. Men kisa l fè? Li vle nou menm pou n pa respekte okenn prensip, pou n pa respekte okenn lòd, paske l konnen ke depi nou respekte prensip e lòd yo, Bondye ap fè dè mèvèy nan lavi nou. Bondye ap fè dè mèvèy. Se sa fè ke nou wè ke nou pa konnen, e m kwè nan liv Nonb, on ti istwa tou kout m ap esplike nou, pou montre nou jis ki koz, kisa seksyèl imoralite an koze wi. Anvan pèp Izrayèl te antre Ejip, nan Levitik, Bondye te fè yo konnen pou yo pa antre nan seksyèl imoralite, nan seksyèl imoralite avèk lòt nasyon yo. Ok, Bondye te bay yo yon prensip pou yo aplike. So nan Nonb, lè yo ap travèse, e nan Nonb 20, nou jwenn istwa de Balaam avèk Balarak. Balarak te bezwen modi pèp Izrayèl. Li rele Balaam ki te yon, ki pa t yon pwofèt, men ki te, kòm te ka di a, yon deven. Konprann? Ki te yon moun ki yon astrolòj, ki di yon majisyen. Ok? So, Balaam, lè l vini pou l modi pèp lan, li pa kapab paske Bondye di Balaam konsa, sa m di w lan, se li pou di, paske mwen beni pèp sa, ou pa ka modi l ankò. Ok? So, kounye a, sa Balaam te di Balak, li di Balak konsa ke, wè pèp sa, ou pa ka modi l. Sèl jan ou ka jwenn li, se fè pitit fi w yo melanje avèk pitit gason l yo, pitit gason l yo melanje avèk pitit fi yo, pitit gason yo melanje avèk pitit fi yo. So, depi yo antre nan seksyèl imoralite an, so kounye a, w ap gen pou w ap jwenn yo. Ale li Nonb, mezanmi. Nou ka kòmanse apati de vèsè 10 oubyen vèsè 11 lan. Kòmanse apati de la jiska anba. Ou di mwens, li tout chapit lan. Se yon trè bèl istwa li ye. W ap wè tout pwen ki genyen nan sa k rele seksyèl imoralite. Paske imajine w wi, pou Balak ka jwenn pèp Izrayèl pou yo fè sa yo vle, pou yo mete yo nan deboch, yo antre yo nan deboch. Yo fè pitit fi yo ale avèk pitit gason yo, yo fè pitit gason yo ale avèk pitit fi pèp Izrayèl. Yo pa menm marye yo non, yo antre yo nan dezòd seksyèl imoralite. E se sa ki pase, e piske yo antre nan seksyèl imoralite, e vin tonbe nan sèvi lòt dye yo tou, e men kòman pèp Izrayèl tonbe. So, se menm bagay la pou montre w ke nou menm ki kretyen, ou menm k ap sèvi Bondye, ou gen anpil efò pou fè. Si lè w potko konvèti, ou t ap viv konsa, yes, nou ka konprann. Nou pa t gen disiplin, nou pa t gen prensip. Men kounye a w konvèti, ou tande pawòl la, ou konnen, pran jèn, fè de jèn, mande Bondye pou divòse w avèk tout moun sa yo, tout patenè sa yo, swa ou te pase nan relasyon, divòse w avè yo, brize tout relasyon, brize tout atachman, tout soltaj sa yo, pou l brize yo, de fason pou lè w marye, pou w ka enjoy maryaj ou, pou w ka santi w ou an plezi avèk maryaj ou, paske ou pa gen okenn lòt atachman despri e de nanm e despri ankò, de fason ou menm pou w ka atache w avèk patenè lan, avèk spouse ou nòmalman. Mesye. On lòt bagay ankò, nan espirityèl la, cheri. Lè nou marye, lè nou marye, nou, e, sa di la, batay la pa fini, batay la fèk kòmanse, e l pi rèd. Li pi rèd ke lè l te, ke lè nou te selibatè. Paske kounye a la, lè nou vin marye, gen yon enterè. Maryaj, se kòmansman, se kòmansman, m ta di, yon peyi, yon nasyon. Se tout nasyon ki gen yo, tout moun ki sou latè, yo kòmanse yon manman a yon papa. Amen. So, la, nou menm, lè nou marye, tout sa k ap fèt nan maryaj nou, li gen efè sou timoun yo. Timoun yo, yo gen efè nan sosyete a. Nan sosyete a, bagay yo vin tèt anba. So, bagay yo kòmanse nan fwaye nou. Se sa k fè ou wè anpil timoun nan mond lan, cheri, anpil timoun nan mond lan, depi yo gon pwoblèm, yo toujou retounen kòman yo te leve. Kòman yo te leve? Manman m te divòse, m pa t gen yon bon egzanp. Papa m, papa m te konn ap bat, te konn ap pran fanm sou manman m, e te konn ap maltrete manman m, abize, abize manman m. Tout bagay sa yo, e bwè, yon pakèt, like, e pòno, you know, tout bagay sa yo. E youn nan bagay tou, pou pa bliye sa w ap di an, paske se sa ki pase a. E lè w marye tou, ou pa marye pou ou sèlman, ni pou patenè w sèlman, paske ou marye pou fiti jenerasyon an. Paske ou vin yon egzanp. Se ou ki pral kite egzanp, ki pral kite tras, swa pou pitit ou, pou l swiv. Paske tras ou kite ba li an, se li menm l ap swiv, se li l ap swiv. So, sa vle di, tout fanmi ki kreye yon bon maryaj, ki kreye yon bon fanmi, yo kreye yon fiti jenerasyon pou sosyete a. Amen. Yo gen yon moral. Ou konprann sa m di w lan? Malgre ke ènmi an, malgre ke mond lan, prensipote yo, y ap kreye imoralite pou fè w konnen se li ki bon, se li pou fè. Men ou menm, si w leve pitit ou a moral, pitit ou pral leve pitit pa l avèk moral. E pitit pa l pral leve avèk moral. So, sa vle di, ou separe jenerasyon de tout imoralite yo. Ok? Se sa maryaj lan kreye, se sa maryaj lan fè. Ok? Paske maryaj lan, se pa sèlman seremoni an. Wi, nou marye, wi, nou renmen. Non, se pa sèlman sa. Maryaj lan, se tout yon vi. Se tout yon vi ansanm. Se sa fè ke o kòmansman nou pale w de istwa, nou pale w de distraksyon, nou pale w, nou fè w konnen ke lè w marye, n ap vin yon sèl chè, se vre, yon sèl chè a li fèt seksyèlman, men se yon, kòm m te ka di an, se yon, se de vi, de vi ki vin fè yon sèl, jan madanm mwen te di nan youn nan videyo deja, se de koulè ou met ansanm, epi ki vin ba yon sèl koulè. Ok? So, se sa ki maryaj lan, se konsa. So, men byeneme, nou menm ki poko marye, pran le tan, priye Bondye, chanje mod de vi w, pa kouri nan mond lan, pa kouri nan sa k ap fèt nan mond lan, men rete avèk Bib ou. Rete dan la pawòl, konsakre w, Fè Bondye ouvè zye w, fè Bondye montre w sa w vle konnen, sa w dwe konnen. Ok? Pa, paske pa fè levanjil pou bon feeling, pou di, oh, se levanjil feeling good lan m vle. M gen tikè syèl la. E pa vre. Levanjil pa feeling good. Levanjil Se yon konba. Se yon match. Se yon match l ap jwe e pou konnen w genyen match lan, se lè ke Kris va retounen oubyen lè w va mouri, ou pou konnen ki nan ki pwen ou ye nan match lan. E sa fè li, e sa fè apot Pòl di, li pa peye lafen, li pa peye kòmansman, se lafen ki peye. So sa vle di se pa bon kòmansman ki enpòtan, men se bon fen an ki enpòtan. So sa vle di ou menm, mè byeneme, kreye bon fen an. Ou pa konn kilè fen pa w la ap rive. Mwen menm k ap pale avè w jodi a, m pa konn kilè fen pa m nan. Madanm mwen la, li pa konn kilè fen pa l la. Men se sa n ap viv chak jou, pou chak jou, menm lè se ta fen pa nou an, men nou konnen nou gen yon bon la, yon bon fen. Ok? So, se tout sa nou te vle pataje avè w. M ap kite madanm mwen pou dènye mo a ansanm avè nou, jiskaske nou klotire. Amèn. Ah, ou di, ou pran pawòl li nan bouch mwen, cheri. Se sa ki rele yon sèl chè a. Amèn. Bon ti bagay kanmenm, bon ti vigil kanmenm. Wi, wi. Kòm, wi. E kòm, dakò. Mèsi, cheri. Amèn. So nan ka sa, paske tout sa nou fè nan maryaj gen yon konsekans sou timoun yo, sou e jenerasyon k ap vini aprè yo, an nou fè efò, an nou mande Kris pou ede nou, pou nou mache, pou nou fè travay la byen, pou nou rete anba e kache nan li, konsa pou mechan pa jwenn tou nan nou, pou l bouche tout tou nan antouraj nou, e pou l divòse nou avèk tout sa nan pase nou, e tout e dwa mechan te genyen e nan nou, pou l pa afekte maryaj nou, paske maryaj lan, jan nou di an, maryaj la se yon kòmansman yon nasyon, se yon kòmansman yon jenerasyon k ap vini aprè nou. So, an nou eseye pou nou yon bon egzanp nan Kris, konsa pou nou ka kite yon bon egzanp pou yon bon legacy pou timoun nou. E pi bon bagay ou ka ba timoun yo, se levanjil, se Kris. Se Kris nou ka bay li. Ok, pou n fini, jan pawòl la di a, kouri, reziste, reziste ènmi an. Kòman nou ka reziste ènmi an? Se avèk pawòl Bondye. Jan Kris te fè a nan dezè a, kòman l te reziste Satan? Se avèk pawòl la, avèk verite a. So nou menm se chache konnen verite Bondye, konsa pou nou ka kanpe kont ènmi an, epi nou va gen batay la. Amèn. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Enben, mè byeneme, ankò yon fwa, ou menm, si w potko pataje, pataje. Si w potko like, like. Share love la avè nou. Paske nou konnen ke n ap antre nan sezon, m pa konnen si m ta di sezon lanmou, but kòm se sa yo di, mwen m pa wè l konsa. So anyway, sezon lanmou chak jou bò kote pa nou, etanke kretyen, paske n ap viv, n ap mennen yon vi damou. Nou swete w pase yon trè bòn moman, ke Bondye beni w, ke Bondye travèse w, ke Bondye pase avè w, konte sou li menm. Fè l konfyans, fè l konfyans. Kèlkeswa sa w bezwen an, kèlkeswa sa ke ou jan w vle viv lan, fè l konfyans li ka chanje nan lavi w. Pa di lavi w twò sal, ou pa kapab. Pa di lavi w twò mal, pa enkyete w. Paske nou tande temwanyaj moun ki t ap sèvi dyab ki te, ki gen gwo degre, moun ki te kòm te ka di an kòt a kòt avèk mechan an, avèk Satan. Bondye sove yo, Bondye ba yo la, ba yo lavi, Bondye reekri istwa yo. Alevwa pou nou. Yeah, ka yo pa etone Bondye. Bondye konnen deja. Ok, so alevwa pou nou menm. So, fè Bondye konfyans, ke Bondye beni w, ke Bondye pase ansanm avè w. A la pwochèn pou yon lòt emisyon Mari ak Madanm k ap pale. Bondye beni w.